yon konba. Redi yon konba. Epe m lan men m, m ap avanse. M deja nan gè, fòk mwen batay. Epe m gen san, m p ap rekile. Leve men w si epe w lan men w. Tout moun ki vle batay, leve men w, epe w lan men w. Alelouya. Kami Sound Studio. M pase lòd a tout ti demon, al fè mesaj sa rive nan zòrèy ti pèdan an. Al di l li ka souke fwaye m, men non non Jezi ki gen tout pouvwa l pa ka kraze l. Al di l li ka fè moun pèsekite m nan travay la, men sorry m pap bay vag pou sa. Di l pou mwen tou si l te ka fè m chite m ta chite deja, men non m ekri, l ekri nèt pa g okenn gòm sou latè ki ka efase l nan liv de vi a. Fè l konnen tou nan yon match gen 2 mitan. Pinga l kouri kriye viktwa pou yon ti gòl li bay. Dayè nan ekip Jezi jwe pa janm pèdi batay. Kounya se mwen k pou dyab. Kite m di w, lè w wè yon kretyen ap ri se pa fòse l fòse ri, ni se pa byen materyèl ki antoure l ki fè l ri, men se paske depi lè l kwaze ak Jezi anndan l lajwa anvayi. Pran kaye ak plim ekri sa, Bonè avèk jwa, tou de o sèvis nou etanke lòm. Bonè la pou akonpanye w menm lè w se kretyen, menm lè w se payen. Men wè lajwa, se Jezi ki met sa anndan moun a yon sèl kondisyon, fò w se kretyen. Si w vle twouble dyab, menm jan ak twa jèn Ebre nan founèz, menm jan ak Danyèl nan fòs lyon, menm jan ak apot Pòl, Silas nan prizon, kite m di w, se pou w ri. Ri anndan pwoblèm yo. Aprann ri nan plas kriye, menm si w ta santi w vle twouble nan wout la. Men pa janm bliye, Jezi gen kontwòl match la. Kite m di w pou m fini, tout vye van k ap soufle gen yon sèl objektif, se pou bouche zye w ak pousyè pou w ka pa wè kote w prale a. Kale je w pitit, se moun ki pa gen Kris lè w wè yo gen pwoblèm, yo pran pwoblèm nan yo mete l sou tèt likidasyon pa dire, y al mache pwomennen. Men nou kretyen, lès pwoblèm sòti pou bann pwoblèm, sanba pye n, nou met sa pou n pilonnen. Epi pa janm bliye, nan moman difisil yo, nan moman terib yo, aprann ri. Ri, ri, paske w se yon ganyan.